Jodi a Ayiti Nature antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Di nou vin pale de vilaj Labati. Jan w ap gade la a, mesye sa yo ki kanpe la a, se kòm m ta di se taksimann yo ye. Jan w wè ti bato sa yo kanpe la, se taksi yo fè. Ou kapab frete yo pou ale nan vilaj la. Ou kapab frete yo pou ale Belly Beach, pou ale Jèzon, pou ale Kadras, pou ale Dalou Beach, pou ale Ilara. Konsa tou, ou kapab frete yo pou ale sou wout Lakil la. Paske tout Lakil se plaj. Ou kapab pase pa Ilara, ou janbe, ou ale Lakil. Men, konsa tou, ou kapab frete yo pou yo depoze w, apre pou yo tounen vin chèche w. Yo depoze w, apre yo tounen vin chèche w, lè sa ou frete yo, ou peye yon kòb anplis pou sa. Men, konsa tou, jan w wè yo ye la a, yo se taksi zòn nan. Taksi zòn nan, lè m di taksi zòn nan, yo tankou se kamyonèt. W ap wè anpil moun ki chita nan yo, ki poko ka deplase, se paske yo poko plen, yo poko gen kantite moun ki genyen an pou yo deplase. Otomatikman li gen kantite moun ki genyen an, w ap wè li deplase, foul moun li ale. Jan w wè yo ye la, jan moun ap monte la, se foul l ap foul. Otomatikman yo fin foul, e l ap deplase, l ale. Se konsa mesye nan zòn nan, se konsa yo ganye lavi a yo, se konsa yo viv, se konsa yo chèche kliyan, depi w ap vini, sa gentan kanpe w, sa gentan kanpe w pou monte yo, se konsa yo chèche lavi nan zòn nan. E vilaj Labadi se yon trezò, se yon paradi neglije. Lè m di se yon paradi neglije, se yon paradi, se tout moun anndan vilaj la ta dwe pi miyò ke sa. Men, w ap wè, se pa sa ki fèt. Tout moun sa w ap gade la a, se moun k ap desann. Se moun k ap desann, pa egzanp, tankou bato ble sa a, ou wè dam nan ap desann la a, bato sa a apèn rive, l ap mete moun yo atè. Konsa tou, gen moun ou wè k ap soti la a, ki pa sot nan vilaj la. Vwala. Wè jan patnè sa a pran plezi l la a, sou lanmè a la a. Pa gen pi bèl vi ke sa. Ayiti, se moman vakans sa la a, moman plezi. Gad yon bèl lanmè non. Gad yon bèl lanmè. Gad yon bèl lanmè, byen pwòp, byen bèl. Se pa kote ki fon non. Men, gad yon lanmè non. Gad yon lanmè non. Tout lè w sou lanmè a, w ap toujou kwaze lòt ti bato k ap pase, lòt ti bato ki gentan sot depoze moun, ki gentan sot chèche moun. Vwala, gade youn ki apèn ap pase la, avèk pasaje sou li, swa ki soti nan youn nan plaj yo, oswa ki soti anndan vilaj la. Vi sa a, se anpil, yon bèl vi. Men, anpil moun pè l. Anpil moun pè l, paske moun ki pè lanmè yo, gade, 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 gade yon espas non. Gade yon bagay non. Gade la non. Pi devan an la, lè w fin pran la, ou vin pran Billy Beach. La, ou pral rive Billy Beach. Vwala, gade moun ki Billy Beach, moun k ap enjoy, moun k ap pran plezi. Se vakans, se moman ete, tout moun desann, sa k vin wè fanmi, sa ki pwofite vin pran beny lanmè, sa k ap enjoy vakans yo. Sa k ap enjoy vakans yo, k ap pran plezi. Gade, gade, gade. Jan w ap gade mòn yo. Bon, m pa vrèman di mòn, jan w ap gade wòch yo. La, se yon konstriksyon ki apèn ap fèt la. Se yon konstriksyon ki apèn ap fèt la. M pa konn si se yon kay abitab, si se yon lòt plaj yo pral fè ladan. Kounye a la, moun sa k ap benyen la, ou rive Jèzon. La, ou Jèzon. Lè w rive Jèzon la, ou wè moun yo k ap pran plezi. Men Jèzon pa yon plaj kòmsi ki bare, ki striktire, w ap jwenn manje achte, w ap jwenn byè, w ap jwenn tout bagay, bwason pou achte. Se ou ki pou vini avèk tout afè w. Sèlman moun k ap jere la, ou jis ba l yon frè, ou pran plezi w. Ou pran plezi w Jèzon alèz. Men se yon bèl kote ki gen bèl sab blan, bèl plaj, bèl pye bwa poze. Vwala. Apre w fin pran Jèzon, ou pran kay sa. Kay sa ki tankou se yon sòt de kote pou moun ka, tankou se yon sòt de kote moun ka pran detant, kote moun ka fè chita rilaks li. Men m pa janm wè yo fè anyen ladan l. M pa janm wè yo fè anyen ladan l vrèman. Pa egzanp, yon gwoup ka vini, ou jis wè gwoup la desann ladan l. Raman ou wè sa, men se yon kote ki toujou fèmen li ye, ou pa janm wè moun ladan fasil. M pa konn kisa yo fè ladan, kisa yo pa fè ladan. Vwala, kounye a nou rive Dalou Beach. Dalou Beach. Dalou Beach se yon plaj ki tankou Beni Beach li ye li menm. Li menm li gen kay ladan, li gen pati otèl ladan. Tout sa w bezwen w ap jwenn, manje, bwason, byè, tout sa w bezwen w ap jwenn tout Dalou Beach. Se yon plaj m envite nou vizite anwo a. Se yon plaj ki gen yon bèl espas, bèl espas, anpil pye zanmann, anpil pye kokoye. Se yon kote ki yon ti jan apa. Anpil moun plis renmen ke Beni Beach, paske yo di yon ti jan apa, li pa twò, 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 twò frekante anpil moun tout jounen, bagay sa yo, anpil moun renmen pou sa. Bon, nou pran lanmè a, nou derape, paske se sou tout tou a n ap fè, n ap fè tout tou mòn nan nèt, pou nou montre tout espas yo. Vwala, ti bato sa, apèn ap prale, la, lè n voye je n lòt bò a la, n ap gade mesye pechè yo. La se mesye pechè yo ki la, w ap wè yo fè manje a yo la. Nèg yo distrè yo, w ap wè gen nan yo k ap benyen, gen nan yo k ap kuit pwason, gen nan yo k ap distrè yo la. Se la mesye pechè yo menm yo fè eskal a yo la. Lè yo fin peche, yo vin jere afè filè yo la, yo vin jere koze manje yo la, koze benyen a yo la. Sa se, la se tankou m ta di w se yon sòt de stop li ye pou yo. Lè nou pwolonje, nou pwolonje, nou pwolonje toujou. Gade, gade kòman tout mòn nan vyèj. La se yon kote e pou ta gen moun ki vin envesti anpil lajan la pou antre, pou antre kòb tou. Gade yon bèl lanmè, gade yon bèl lanmè, yon bèl dlo k ap gaspiye la. Kòmsi ou plis wè se raje, ou plis wè se mòn. Gade, gade yon bèl dlo non. Ooh, Ayiti, ou pa p wè sa lòt kote. Vwala, gade bèl mòn. Gade yon mòn la. La se yon gaspiyaj. La se yon gaspiyaj. La se yon kote pou ta gen bèl chèn otèl, bèl kote, bèl rezidans pou ap pase, pou ap gade, bèl bagay. Bon, petèt yo rete la konsa, yo pa vrèman wè sa yo fè nan yo. Vwala, lè n avanse la, kounye a nou vin jwenn yon kay, yon kay prive. Se yon kay ki abitab tou. W ap wè gen moun k ap benyen ladan l, la plen kokoye, e bèl bagay. Gade yon bèl vi non. Gade yon bèl vi. Lè w ap pase nan lanmè a, w ap voye je w nan kay sa la. Ooh! Anpil pye bwa, anpil pye kokoye. Pa gen kay ki, kay yo pa gwo, gwo, gwo kay. Ki trè, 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 trè bèl. Trè bèl, trè bèl, trè bèl. Gade yon peyizaj non. Gade la. Ooh! W ap wè timoun k ap pran plezi la. La se yon pon yo fè la pou jis estasyone bato k ap vini nan zòn nan. Bato a, moun k ap vin nan kay la tou. Tankou w wè bato sa a la a, w wè bato sa a akoste la a, se bato moun nan kay la oswa moun nan zòn nan. W ap wè la a gen anpil bato, anpil ti kannòt. Lè w rive la a, ou gentan prèske vire pou vilaj Labadi. Gade, gade, fò w ta di se andeyò. Si w voye je w, w wè anpil pyebwa, anpil bèl ti kay. Ooh! Labadi se yon vilaj neglije. Se, gade, lè w prèske rive la, w ap fè tout tou a la, w ap gade tout anndan Labadi. Men Labadi divize an plizyè ti katye. An plizyè, plizyè, plizyè ti katye. Byenke gen nan non m sonje, men m pa bezwen site yo paske m pa sonje tout. M pa sonje tout. Men lè w rive anndan vilaj la, la a, w ap wè gen yon legliz katolik, yon bèl legliz katolik, w ap wè gen yon bèl tèren foutbòl, w ap wè moun yo gen lekòl, moun yo gen sant de sante, moun yo gen menm bagaj pa m. La, ou wè kòm tou Labadi, lè w annik rive la, sa se pò a. La se pò a pou antre anndan vilaj la. Vilaj la pa anpil. Tout moun prèske konn tout moun anndan an la. Men san pou otan, w ap wè l gen anpil kay, anpil bèl kay. Ki kote moun sa yo viv? Apati de kisa yo viv? Yo viv apati de lanmè a, yo viv apati de Coco Beach. Yo viv apati de Coco Beach, lè gen bato ki vini, moun sa yo travay nan bato. Pa egzanp, nan moman an la, anpil tan la, bato poko vini. Anpil tan la, bato pa vini. Otomatikman, bato pa vini, w ap wè moun yo pa vrèman, pa menm pa vrèman gen aktivite. Vwala. Sa se ti kannòt nou te pou wè avan yo. Ti kannòt nou te premye wè avan yo, ki annik rive la, k ap mete moun atè. Moun sa yo te pran yo tankou se kamyonèt. Ou konprann? Pran yo nan pò lòt bò a, vin depoze yo nan pò pou antre nan vilaj la, moun sa yo pral lakay yo kounye a. Sa k pote galon dlo trete, sa k pote tout sa Gen nan yo ki sot lavil, ki sot achte tou. Lè w kanpe konsa w ap gade lanmè, ooh, gade peyizaj la non. Gade non, gade yon bote non. Ayiti cheri, gade yon bote non, gade yon bote. Ooh, gade yon bote non. Lòt bò w ap gade la a, se la yo konstwi ti kannòt yo. Se la yo konstwi ti kannòt yo. Epi moun yo menm, m pa konn pa ki mwayen yo jwenn motè yo, men byen ke yo vann motè yo laba, yo vann motè yo tou nan vil la, gen kèk kote ki vann motè. Yo annik mete motè nan yo. E bon, e jèn gason yo distrè yo, yo distrè yo. W ap wè anpil jèn gason nan zòn nan la, yo chak posede yon bato, yo chak posede yon taksi tou, m ka di, yon kamyonèt, m ka di. Se la, men anpil nan yo tou pa rete nan bato, anpil nan yo pa rete nan sa, gen nan se taksi moto yo fè, pran moun depi ri 21 pou mennen Labadi, anpil nan yo tou se ti kannòt la tou yo genyen. Bon, dèfwa tou, gen nan yo ki viv apati de bato touris, gen nan yo ki viv apati de touris, gen nan yo ki pale anglè byen, gen nan yo ki fè tout travay byen anndan an, gen nan yo ki fè sekirite, gen nan yo ki fè bamann, gen nan yo ki fè tout lòt bagay. Lè bato vini, se apati de sa yo viv. Gade, gade, gade. Lè solèy la ap kouche, gade, voye je w la, ou wè solèy la k ap kale sou do lanmè a. Ooh, gade yon bèl vi non. Gade yon bèl vi. Lè w gade bèl anbyans sa a, Ayiti. Ooh, lè w gade ti kannòt yo k ap file lanmè. Si w poko monte yonn, m ta envite w ale, vini, vin monte yonn. Fè tankou m, vin eksplore lanmè a, vin eksplore zòn nan, vin eksplore, vin fè eksperyans sa a, vin gade. Vin gade avèk pwòp je w bèl bagay ki gen la a, kòman moun yo viv, gade ti kannòt yo. Yo toujou plen moun k ap depoze nan vilaj la, k ap redepoze nan plaj yo. Gade, gade, tout la yo. Vilaj Labadi se yon trezò, se yon richès, men ki pa eksplwate. Se yon richès ke Leta ta dwe louvri je sou li, ede moun yo viv pi byen, voye je sou yo. Si w renmen jan de kontni sa yo, abòne a paj la, kòmante, like, kite yon kòmantè. Di sa w te panse de videyo a nan kòmantè a. Mèsi ou menm ki te pran tan gade tout videyo sa, n ap wè nan lòt videyo.